Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ke nou pral tande m la. Jodi a la, se yon plezi pou mwen pou m monte sou chanèl Ecclesiastique pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Nou konnen ke chanèl sa disponib pou pote konsèy pou anpil moun. Men jodi a la, nou pote konsèy yo atravè istwa pa nou. Vin pale avèk ou pou nou eksplike w kijan sa te ye lè nou te rantre nan Pòtoprens, nan kapital la. Men avan nou kòmanse, ann tande ansanm avèk mwen. Pastè, èske zo ki deseche kapab viv ankò? Mèsi mon frè pou kesyon an. Nou li nan pawòl Bondye nan Ezekyèl chapitre 37. Voici, je vous ferai sortir de vos sépulcres. Donk ou wè zo yo kapab viv et je vous. La a nou tande yo pale de zo ki kapab viv, kapab reviv. Anfèt, m vle pale ansanm avèk nou. Avan ke mwen eksplike nou pakou ke mwen fè nan Pòtoprens, kijan sa te ye, pou nou konnen nenpòt sitiyasyon ke nou ye, depi nou fè Bondye konfyans, nou kapab fè siksè nan lavi nou. Men, lesansyèl, pa dekouraje, pa abandone. Ann kontinye tande. Ramènerai dans le pays d'Israël, et vous saurez que je suis l'Éternel. Nan mitan solèy cho, lapli k ap tonbe, depi se jou pa m lan rive, yon lame mèt kanpe, anyen p ap pase, depi se jou pa m lan rive. Ou pi gran ke tou sa ki ka rive. Nan Bondye, m toujou gen solisyon. Konsansman nesesè, konsa lavi m ye, lè m meprize. Men nan mitan pwoblèm yo, Senyè, m vle toujou louwe, beni non pou sa w ye. Ya. Tankou zosman deseche, se konsa lavi m ye. Pou m eksplike nou istwa mwen, lè mwen te antre an Pòtoprens, kijan sa te ye? Mwen se moun Benè, mwen ap fè segond nan lise Benè. Gen yon tonton m ki ankouraje m pou m rantre nan kapital la. A objektif ke pou m kapab abitye ansanm avèk sistèm kapital la lè m pral nan fakilte. Li mande m pou m lèse Benè, pou m rantre nan kapital la, pou m kapab vin fini etid mwen, konsa lè m pral nan inivèsite pou m kapab abitye ansanm avèk sistèm kapital la, pou m kapab alèz. La, n ap remake, se yon moun ki nan enterè w. Ann kontinye. Vwala ke, lè mwen pran desizyon sa a, alò, aprè tonton m fin pale ansanm avèk mwen, m pran desizyon pou m vini. Men m ap di w byen, mwen vini san konsantman ni manman m, ni papa m. Sa vle di, yo pa t gen yon antant ansanm avèk mwen. M te pran desizyon pou kont mwen pou m te rantre nan kapital la. Ebyen, lè m te rive kay tonton sa a, fòk mwen di w dèledebi, se te bèl bagay. M manje alè, m bwè alè, m benyen alè, se te san pwoblèm. Pou m pa di w yon vi ki yon vi de liks, men kanmenm, m te santi parapò a Benè, m t ap byen pase. E se si, m te wè lanp moute poto. Sa te fè m plezi. Men kanmenm, sa ki enteresan nan istwa, se paske pi devan m ta pral rankontre avèk yon jan de vi ke m pa t abitye. Men kanmenm, m te kenbe fèm. Nan Bondye, mwen te gen yon solisyon. Tonton m sa a t ap viv byen ansanm avèk mwen. Men l te rive yon tan, li te vin pa t gen kontwòl mwen nan kay lan. Pa t gen kontwòl mwen vi a aktivite li. Li sòti l al fè distribisyon. Li sòti nan lè 7 è di maten, epi l ap rantre a 1 è. Lè li rantre a 1 è, se lè sa a pou l prepare manje. Ebyen m ap fè nou konprann byen, kapab gen yon moun ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen. Sa pa vle di ke nou gen menm kapasite pou nou simonte pwoblèm yo. Men kanmenm, kapab gen yon moun ki kay yon matant, ki kay yon tonton, ki kay yon kouzin, ki kay nenpòt nan pwòch li yo, ki kapab anvi dekouraje, men m ap mande w, gen yon moun ki pase etap sa a deja, li pa t abandone, Bondye fè l gras. M p ap di m reyisi, men parapò a, mwen reyisi. Ann kontinye, ann pase yon ti mòso pou nou tande. La nou kapab remake nan mizik m ap pase a, yo mete yon moun deyò, yo mande yon moun pou l sòti deyò kite kay la. Se pa two konplike. Men avan nou rive la, ann eseye konprann. Pandan ke tonton m sa li menm, chak maten li leve l al fè distribisyon, se mwen ki nan kay lan avèk 2 pitit li. Y al lekòl nan maten. Epi mwen menm, mwen rete pou m lekòl nan apremidi. Lekòl mwen antre a 1 è pou 7 è. Konprann byen, wi? Lekòl mwen antre a 1 è pou 7 è. Pou m di nou pi byen toujou, tonton m nan konn kite pwa pou m mete nan dife. Kidonk, si m mete pwa nan dife, sa vle di si yo pa manje pwa a pandan l bouyi, manje fèt. Men matant mwen li menm ki se madanm tonton m nan, mwen pa konnen ki kote hèn pa l la sòti, li te vin gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Paske lè tonton m fin al distribye sa l ap bay nan maten yo, li rantre nan lè midi pral inè. Ebyen, apre l fin fè manje, l al pran 2 timoun li yo lekòl. Apre sa, l gen pou l sòti bò 4, 5 è. Li genyen pou l rantre bò 7, 8 è. Sa a se lòske l sòti, l al touche pou l retounen. Ann konprann pi byen. Tankou zosman deseche, konsa lavi m ye, m tèlman meprize. M espere ke tout moun ki nan sitiyasyon sa kapab pran kouraj, pandan ke m ap kontinye eksplike nou rès istwa a. Ebyen, matant mwen li menm, li te toujou al travay chak maten, li rantre a katrè. Matant mwen te vin gen yon jalouzi kont mwen. Mwen menm ki mete pwa nan dife pou tonton m nan fè manje, apre sa pou li al retounen al touche kòb, ebyen m ap di w, li kite manje pou mwen. Men, m pa janm jwenn manje sa yo. Eseye konprann. M pa janm jwenn manje sa yo. M renmen Bondye m nan. M pa janm jwenn manje sa yo. Se kisa matant mwen te fè pou l te ka kontredi m, pou l te ka kontrefè, pou l te ka kapab rann lavi a enposib pou mwen? Chak fwa tonton m nan fè manje li kite manje pou mwen, mwen di nou byen se mwen ki met pwa nan dife. Tonton m nan fè manje, li kite pou mwen. Matant mwen an rive yon tan, si l pa jete manje a, gen poul nan lakou a, li bay poul li. Si l pa bay poul manje a, li manje l. Si l pa ka manje l, li bay poul li. Epoutan, lè m rantre sot lekòl, m pa jwenn anyen. Poutan, se mwen ki met pwa nan dife. Sa eksplike m manje fèt. Men ki kote pwoblèm sa yo sòti? M panse ke nou ap renmen konnen. Ebyen, matant mwen an te gen yon abitid, tankou nan lè ke m konn ap sot lekòl nan espas setè, li te toujou renmen fè ti sòti leswa, men li toujou ap vini avan tonton m nan. M pa konnen èske se sa yo, li te vin difisil pou l sòti. Oh, m pa tripotay. Li te vin difisil pou l pa fè ti sòti sa yo ankò. M pa konnen si se la pwoblèm nan ye. Ebyen, se la, mwen menm m panse move jan yo kòmanse sòti. Pou arive yon jou, pandan ke mwen vini sot lekòl, mwen rive m jwenn tonton m nan kay la. Kidonk, li pa al touche kòb bagay li te distribiye nan maten bay moun li yo. Manje nòmal. Konprann byen. Lè sa m manje nòmal. Kidonk, tonton m nan toujou kite manje pou mwen. Yon lòt fwa, gen yon ti lapli. Tonton m nan gentan sòti, epi li ap retounen. Pandan l ap retounen, lapli an pran nou lekòl lan tou, mwen menm, mwen kite lekòl lan, epi m ap rantre. Pandan m ap rantre, m kontre avèk tonton m nan baryè a. Alò gen de wout, nou kontre n ap antre ansanm. Epi rive m rive, mwen menm ki konn kijan sitiyasyon an ye, m pa al nan leve kouvèp la. Gen yon pye mango nan lakou an, alò zòn nan se zòn laplèn, m chita anba pye mango a. Tonton m nan di m, Evens, al pran manje w non pou w manje. Ou pa grangou? M di, wi m grangou wi. Men m pa t konn si w te kite. Li di, o, m konn pa kite manje pou ou? M di, non se pa sa m di. Epi m leve, m ale sou tab. M di, ki kote manje a ye? Li di anba kouvèp la ou konnen m konn kite pou ou a. M di m pa wè manje non. Se la a li pral konprann m gen kèlke mwa m pa janm manje nan kay la. M manje nan kay la sèlman le samdi, le dimanch. Paske jou sa yo m la, se mwen k fè manje le samdi, Epi dimanch, matant mwen an fè manje li menm. Paske l pa al travay dimanch. Tonton m la, jou sa yo m byen manje. M, ou konnen, lefètke se samdi, dimanch m manje, m manje pou tout rès semèn nan. Se konsa. Hum. Pou m di nou trè klè, sa pa fasil. Si m ta montre nou foto eta ke m te ye, lè m rive vil pwovens, pandan m t ale nan yon fèt Pak an avril, papa m wè m, li di, O, kòman w fè mèg nan eta sa a? Ou konn sa m reponn li? M di, A, ou konnen, m ap etidye jis pou m ka reyisi, men se pa t janm sa ditou. Yon lòt moun kapab entèprete l nan fason pa yo, men mwen menm, Nan jan ke m te megri an, li pa lòt ke jan ke moun konn di l yo, se dyòk asyèt ke m te genyen. Sa vle di m pa t janm jwenn yon asyèt ki prezante devan m konfòtableman pou m manje. Enben se dyòk sa ke m te genyen. Lè tonton m nan verifye ke manje a pa sou tab lan, ebyen tonton m nan fè zen. Pandan l ap pale, Li gen yon ti gason li ki di, alò m pap site non. Ti gason an di, se manman m ki pran manje a, li jete l. Epi ti gason an al montre kote l jete manje a. Kay lan gen gwo espas, gen bèl lakou, y al jete l anba yon pye doliv. Lè l rive la, tonton m wè manje a, tonton m nan kriye. Lè l ap kriye, Mwen m oblije mande poukisa w ap kriye? Se lè sa l kòmanse joure. Lè l ap joure madanm ni, deklarasyon l fè. Li di w genlè bliye. Hum. Lè m te ansent ou, se kay papa Evens wi ou t al pran swen. Se la wi m te voye w paske m pa t gen mwayen nan men m. Donk ou konnen kòman bagay yo ye. Pil pale, pil pale, pil pale. Men, nan sajès matant mwen, li pa t janm di yon mo. Li te toujou ret silans. Tonton m nan kontinye ap pale. Lè tonton m nan ap pale, l ap pale, li arive yon tan, li fè konnen, si se pa t pou timoun li genyen ansanm avèk dam sa a, ki se matant mwen an, li t ap pati kite l nan kay la. Tonton m nan tèlman joure, m arive yon tan. M di, bon, tonton, si mwen rantre isi, lè m vini m pa t jwenn nou nan zen. Si gen yon zen jodi a, se mwen k koz. M ap pran malèt mwen m prale. Men pou m di nou byen, se pa t yon verite non. M pa ta prale vre. Paske m t anvi tèmine. Lè sa a m te anreto. Men m t anvi pou m te tèmine. Hum! Ebyen, m ap di w, se lè sa a tonton m resi fè silans. Sa ki pi grav, yon lòt jou pandan m ap sot legliz, yon dimanch, pandan m ap sot legliz. Lè sa a, m kòmanse jwenn ti manje nan kay la tout lòt jou, m ap manje. Men pandan m ap manje, avèk anpil tristès, paske m pa konnen ki lòt pyèj ki rezève pou mwen. Yon bon dimanch, pandan m sot legliz, yo fè yon manje. M pran manje a nan yon bòl, m ap deplase m pral chita anba yon pye mango, bòl la tonbe, li kraze. M pa bezwen di nou. Anojou, m pa konnen sa k koz sèlman m konnen bòl la tonbe. Manje gaspiye, m pa manje. Pa gen okenn entèpretasyon m ka bay. M sèlman di Bondye fè m gras. M ap di chak grenn moun ki kapab kay yon matant yo k ap trete yo byen, di Bondye nan syèl la mèsi e priye pou matant sa a chak jou. Si ou ta gen yon tonton ki trete w byen pandan w lakay li, di Bondye mèsi, priye chak jou pou tonton w lan. Si ou ta kay yon frè, yon sè k ap viv byen ansanm avèk ou, priye Bondye pou yo. Paske, sa pa fasil nan Pòtoprens. M vle ankouraje tout moun ki nan sitiyasyon sa, pa janm abandone. Sèl moun ki ka retire w, li se Letènèl dèzame. E lè l ap retire w, l ap retire w byen. M gen pou m retounen pou m fin eksplike nou rès istwa a, paske gen toujou. Men an nou fin tande rès mizik lan. Li di nan pawòl li, li pap abandone nou, ni kite nou. Li fè nou pwomès ke l ap toujou avèk nou. Pwojè l fè sou lavi n yo, pwojè l ke fè nou de malè. Kwè m si w vle, ou gen yon jou, ou pa bezwen pè, paske Bondye ap pran w an men. Alelouya. Amèn. Depi m vin sou latè, pwoblèm mwen kòmanse. Dlo nan je m pa janm seche. M toujou ap fè soupir, pèsòn pou konsole m. Se tankou lavi m pa gen sans. Menm jan ak David, fanmi l te bliye l, men te gen yon. Lè Bondye fè sou lavi w la, li pa ka pa akonpli. Men jan l te pale a Ezekyèl pou l te soufle sou zosman deseche yo, konsa yon jou ou mèt espere jou pa w la ap rive. Alelouya. Demen anlè mwen pral mache. Ala sezi yo pral sezi wè mwen. Ala chèlbè mwen pral chèlbè. Tankou David pral woule atè. Lè jou pa m la rive, demen anlè mwen pral mache. Lè jou pa m la rive. kawotchou sa, e pa kat boulon l gen? Wi, men chak kawotchou gen kat boulon ladan yo. A men ba w grenn nan chak, sa fè lòt la. E lè m ba w grenn nan chak la? Men sa w di a se vre. Men m kwè w fou menm. Non, m fou se vre, men m gen lespri. M ap fè nou konnen, nenpòt moun ki ta gen yon timoun lakay yo, ou t ap fè yo pase mizè, pa kontinye fè sa. Chanje fizi w depòl, bay timoun nan chans li. Paske menm moun ki fou a, li gen lespri. Sa vle di, Timoun w ap fè soufri an, li gen yon jou. E lè jou pa l la rive, li kapab woule atè menm jan avèk David. M ap tounen pou yon lòt konsèy.